PEP. Pou m fè swit avèk premyè pati videyo a, PEP lan se kisa ke li ye ankò? Se pwofilaksi pòs ekspozisyon. Sa vle di se yon medikaman ke w ap pran touswit ou fin ekspoze, ou fin gen yon ekspozisyon, ou fin gen kontak avèk yon moun ki sewopozitif ou pa t konnen, ou dwe kouri ale lopital. M ap raple, si toutfwa m pa t di l, PEP lan fè pati de antiretwoviral ke moun ki enfekte an swa dwe pran. An fonksyon de ki gwoup ke ou ye, ou prale lopital, medsen w ap preskri w PEP. PEP lan li menm medikaman sa ou dwe pran l chak jou nan menm lè lan pandan 28. Apre sa, w ap genyen seguimento ke w dwe fè, w ap genyen egzamen ke w dwe fè pou yo wè èske w ap kanpe l oubyen èske w ap sòti de PEP pou w pase nan tretman VIH a an swa. Men ki gwoup de moun ki kapab pran PEP? Ou se on moun ki te gon ekspozisyon, ann di ke w sot fin fè bagay avèk on moun, ou gen dout, ou pa konnen èske moun sa, ou sispè ke moun sa ta ka gen sida. Ale lopital. Pi vit w ale, se pi vit ou gen chans pou viris lan pa gentan miltipliye nan òganism ou. Ou genyen de lè ke ou sa aksyon an pase a jiska 72 è de tan pou al pran medikaman sa. Ou se yon moun ki sot fè bagay avèk yon moun ki ap pran sibstans ilisitik, espesyalman avèk egwi, ki gen echanj egwi. Ou se yon moun ki sot fè bagay avèk yon moun, se lè w fin w ap tande, a, moun sa te gen sida wi, moun sa te gen kontak avèk yon moun ki te gen viris lan wi, ale pran PEP. Ou se yon moun, malerezman, ki soufri yon vyòl. Ou pa konn agresè w la, ou pa konn anyen de li, ou pa konn èske li enfekte oubyen l pa enfekte, ale pran PEP. Pèsonèl de sante menm jan ansanm avè m yo ki ap fè yon tretman kèlkonk, ki ap itilize yon egwi, yon sereng ki pike, ou pa konnen èske moun sa enfekte ou pa, nou dwe pran PEP. PEP lan, jan ke mwen di an, se aprè ekspozisyon. Youn nan bagay ki enpòtan ke mwen vle fè nou konnen espesyalman nan PEP lan, paske sa, li stresan epi li mande yon aksyon rapid. Imedyatman ke ou gen dout, depi lè aksyon an fin pase a, jiska 72 è de tan, kouri ale lopital. Se youn nan rezon ki fè ke nou sòti nan VIH e nou ap rive nan sida, paske nou pè rega lòt moun, nou pè dwèt k ap lonje sou nou. Se pa nou menm ki gen pou pè, nou pa gen pou nou santi nou mal. Se moun sa yo ki ap endekse nou. Dayè, m vrèman twouve sa biza pou m wè jan ke tèm sida tounen tankou yon fawouch sou entènèt lan ki ap mete yon pakèt moun nan sitiyasyon, si toutfwa ke yo gen yon dout, yo ta renmen ale lopital pou yo pran medikaman sa, y ap wont, y ap pè, y ap santi yo jennen pou lòt moun pa lonje dwèt sou yo, pou lòt moun pa jije yo. Pito 20 000 moun jije w ou pa atrape sida, ou pa atrape VIH, tu t'en fous de l'opinion de tout moun. Wè sante w, wè avni w, wè fiti w. Donk, si toutfwa ou nan kategori de moun sa yo, jan ke mwen te pale de PrEP, jan ke m sot pale de PEP, ale nan sant sante ki pi pre w la pou mande medikaman. Wi, ou kapab gen VIH ou pa rive gen sida. Nan yon lòt videyo m ap pale plis de sida, VIH, chaj viral endetektab, ki lè ke w kapab pran, ki lè ke w, anfèt, ki lè ou kapab atrape viris lan de yon moun ki sewopozitif ou pa. Gen anpil bagay ke mwen ta kapab di de PrEP e de PEP. Men m pa vle videyo long, mwen rete la sèlman. Men si toutfwa ou gen dout ou gen kesyon, pa neglije kite l pou mwen nan kòmantè lan. E si toutfwa ou santi w jennen, ou santi ke ou wont, rantre nan inbox mwen. Sèlman vini presi. Just di m egzakteman kesyon ke nou gen pou nou di m nan. Mwen renmen nou anpil, pran swen tèt nou, sonje. Evite miyò pase mande padon. Mieux vaut prévenir que guérir. N ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.